E pa yo wè tata men. Could be from the cold. Se sèl nan Florida li pa pase, apre sa nyèj lan li menm li pase Pennsylvania, li pase New Jersey, li pase New York, li pase York, li pase Philadelphia, li pase yon pakèt, pakèt, pakèt kote. Ebyen nan videyo w ap gade videyo an nòmal, w ap wè tout foto, w ap wè tout bagay nèt kijan dyaspora li menm l ap viv, kijan bagay yo ye pou dyaspora. Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, sa pral depan de lè nou pral gade videyo an. Mwen remèsye nou anpil, nou tout ki toujou sipòte, nou tout ki toujou abòne, nou tout ki toujou kite yon kòmantè anba videyo an. Mwen remèsye nou anpil, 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 e m ap toujou remèsye nou. Jodi a mwen vin moutre nou yon pakèt dega nyèj lan li menm li fè Lèzetazini. Dè pafwa gen anpil moun lè ke yo gen yon moun nan peyi etranje, yo pa janm konnen ki mizè moun nan ap pase, kisa moun nan li menm l ap pran, e moun nan li menm jis yo pa janm bay moun nan yon vrè enpòtans vre. Dè pafwa moun nan se voye lajan ba yo, yo ap fè gaspiyay men yo pa janm konnen nan ki mizè moun nan li menm li ye. Dè pafwa nyèj ap tonbe, lapli, fredi, moun nan oblije pou l al travay pase li pa ka pa travay nan peyi an. Fòk li peye bil, fòk li manje, fòk li fonksyone. Men anpil moun Ayiti yo pa konn koze dyaspora k ap viv nan peyi etranje. Sa vle di, yè ki te 17 desanm, genyen anpil nyèj ki te tonbe Lèzetazini, gen anpil zòn ki soufri, machin pa ka fonksyone, tout bagay tèt anba. Mwen pral moutre nou sa nan videyo an. New York, li tonbe, li tonbe e Philadelphia, gen anpil lòt zòn ankò, li tonbe, nyèj lan li menm se anpil dega, anpil ravaj li fè Lèzetazini. Avèk sa, anpil moun nou pral sezi e n ap gade videyo an, lè ke nou gen yon moun ki nan yon lòt peyi, jis pou nou kapab bay moun nan enpòtans li, bay moun nan valè li, pase moun nan li menm se pa yon pyebwa l ap souke pou l fè lajan, se travay l ap travay di pou l kapab fè lajan. Lè ke mwen jwenn videyo sa, mwen gade videyo sa, se yon videyo ki tris anpil, anpil, anpil. Pou anpil moun ki pa bay fanmi yo valè, ki pa bay zanmi yo valè, lè zanmi yo voye yon 50 dola, yon 100 dola pou yo, yo pa bay sa valè, yo wè l twò piti, men yo pa konnen mizè, tribilasyon moun nan li menm li pase nan peyi blan. Sa vle di nan videyo sa, n ap kapab wè kijan bagay yo ye. Ou menm ki Ayiti, jis ou pa nan travay, ou gen yon seri de bagay ou pa fè yo, ou pa fonksyone nòmal, se vre, men moun ki nan peyi blan li menm, jis li gen anpil tribilasyon l ap pase. Sa vle di nan videyo sa, jis w ap kapab konprann lè ke yon moun voye yon ti kòb pou ou, yon 10 dola, yon 20 dola, jis kijan pou kapab remèsye moun nan. E anpil dè pafwa tou, jèn medam yo, se bay yon pakèt bil, yo ap bay dyaspora bil, yo ap kale tèt dyaspora, yo konnen dyaspora nan lajan, dyaspora ap fè kòb. Ebyen nan videyo sa, w ap kapab wè kijan bagay yo ye dè pafwa lè ke moun nan di w li pa gen kòb, jis pou kapab konprann moun nan pase bagay yo pa osi fasil jan ke nou menm nou panse l la. Pase nou menm Ayisyen, toutan ke moun ap kapab ban nou, l ap ban nou, lè sa moun nan se bon zanmi nou, se bon baz nou, men nou pa bezwen konn mizè moun nan, doulè moun nan, traka moun nan. Nou prale nan videyo an, nou pral gade tout mèvèy, tout dega ki pase Lèzetazini, w ap kapab wè tout bagay ki pase e ou menm w ap konprann mizè dyaspora. Se pa sèl Ozetazini, ni Brezil, ni Chili, gen anpil fredi, anpil lapli, ou konprann. Maten, midi e swa, jis fòk moun oblije leve pou al travay, ou pa ka rete chita, ou pa ka rete nan kay pase fòk ou peye bil. Ebyen nan videyo sa n ap kapab wè ki mizè dyaspora ap pase avan ke nou bay yon seri de bil pou nou panse avan. Ebyen oke, nou pral rantre nan videyo yo pou nou kapab wè kijan bagay yo te ye. Ebyen oke, mèsi bokou, n ap wè nan yon pwochèn videyo.